Oh my God, oh my God, if I die, I'm a legend. When they lay me down to rest, I know I was always repping. Oh my God, my whole life. Salut, n ap di tout moun byenvini sou chanèl Bon Jan Info Plus la. Jodi a nou pote pou ou nan ti videyo sa yon lis de peyi ki te arive bay kòb avèk sitwayen yo pou yo fè fas avèk kriz ke mond lan li menm l ap travèse a. Deja si w renmen ide a, n ap di w bay videyo a yon like, abone ak chanèl la si w potko fè sa, klike sou ti klòch notifikasyon pou w pa pèdi pwochen videyo nou yo. Oh my God, oh my God, if I die, I'm a legend. When they lay me down to rest, I know. Ebyen zanmi m yo, jan ke m te di nou avan ke nan ti videyo sa nou pote pou yon lis de peyi ki te chwazi bay kòb pou ede sitwayen yo fè fas avèk kriz ke mond lan li menm ap travèse nan moman sa. Ebyen san nou pa pèdi tan, n ap kòmanse avèk peyi Itali. Gouvènman italyen an te arive ofri 650 dola ak travayè endepandan yo e avèk anplwaye sezonye yo, ebyen yo ta fè konnen ke menm jou ke gouvènman an te lanse anons sa, yo ta fè konnen ke e sit ke pou moun enskri oubyen pou anplwaye pou lajan sa, ebyen yo di l te crash yon sèl kou tèlman pèp la te anvayi sit la yon sèl kou. Nou genyen an dezyèm pozisyon peyi Angletè. Gouvènman Angletè a te chwazi bay jiska 80 pousan nan salè yon anplwaye te konn touche le mwa, si toutfwa l ta rive pèdi travay li. Ann pran egzanp, si anplwaye a t ap touche 1000 dola le mwa ebyen l arive pèdi travay li, ebyen gouvènman an ap ba li 80 pousan ki se 800 dola pou li jere fanmi li nan peryòd kriz la. Nou genyen an twazyèm pozisyon Etazini. Gouvènman Donald Trump lan te chwazi bay 1200 dola ameriken avèk chak granmoun ki te arive kalifye nan pwogram nan e 500 dola avèk chak timoun. Menm si yo gen yon nouvo pwopozisyon de lwa nan palman an ki ta fè konnen ke olye de 1200 dola, y ap bay 2000 dola chak mwa pandan 6 mwa. Men jiskaprezan nou poko konnen si yo vote lwa a. Nou gen an katriyèm pozisyon peyi Lafrans. Gouvènman fransè a te arive ofri 1500 ewo chak mwa pandan 6 mwa avèk chak anplwaye ki te arive kalifye nan pwogram yo an, e yo ta fè konnen ke gen anviwon 600 mil anplwaye fransè ki te arive jwenn kòb sa, e ankò yo fè konnen ke gouvènman fransè a ta dispoze 50 milya dewo pou peye biznis yo pou yo kapab toujou bay djòb nan peyi a. Nou genyen an senkyèm pozisyon peyi Kanada. Gouvènman kanadyen an te arive bay 2000 dola kanadyen a chak anplwaye ki te arive kalifye nan pwogram nan, yon kòb ki evalye avèk 1400 dola ameriken, ebyen kòb sa pou yo jere fanmi yo nan peryòd kriz la. Nou genyen an sizyèm pozisyon peyi Japon. Premye minis japonè a ki se Shinzo Abe te deklare ke chak sitwayen ta dwe resevwa 100 mil yen japonè ki egal a anviwon 900 dola ameriken si toutfwa yo ta pèdi travay yo, kòb sa pou yo jere fanmi yo. E ankò ta fè konnen ke peyi Japon pran yon gwo kou nan ekonomi an paske yo ranvwaye Jeux Olympiques ki ta pral fèt lakay yo. Nou genyen an setyèm pozisyon Kore di Sid. Gouvènman sid koreyen an te arive bay jiska 70 pousan nan salè yon moun t ap touche le mwa si toutfwa l ta arive pèdi travay li. Ann pran egzanp, si moun nan t ap touche 1000 dola, li ta rive pèdi travay li, ebyen l ap touche 700 dola nan peryòd kriz la. Nou genyen an uityèm pozisyon La Oland. Gouvènman olandè a te chwazi peye jiska 90 pousan nan salè yon moun te konn touche le mwa si toutfwa l ta rive pèdi travay li. Ann pran egzanp, si moun nan t ap touche 1000 dola le mwa epi l vin arive pèdi travay li, gouvènman ap peye l jiska 90 pousan ki est egal a 900 dola pandan 6 mwa pou l jere fanmi li nan peryòd kriz la. Nou genyen an nevyèm pozisyon peyi Ostrali. Yo ta fè konnen ke an Ostrali gen plis ke 600 mil moun ki pa t touche gwo kòb ebyen ap resevwa anviwon 750 dola kach daprè jan premye minis ostralyen an te anonse l la pou yo jere fanmi yo nan peryòd kriz kowona. Nou genyen an dizyèm pozisyon peyi Hong Kong. Nou kapab di w ke peyi Hong Kong nan li tou pre avèk Lachin. E gouvènman Hong Kong nan te chwazi peye jiska 50 pousan nan salè yon moun te konn touche de mwa, si toutfwa l ta rive pèdi travay li. E yo ta fè konnen ke salè de baz yon moun k ap travay evalye a 1160 dola ameriken, ebyen 50 pousan de kòb sa a ap bay anviwon 600 dola ameriken chak mwa pandan peryòd kriz la. E yo ta fè konnen ke gouvènman Hong Kong nan ta dispoze 100 milyon dola pou yon nouvo pwogram daprantisaj de nouvo metye, paske jan nèg yo wè monn lan prale la, yo sispèk ke gen de metye ki p ap egziste ankò pa twò lontan. Nou genyen an onzyèm pozisyon peyi Bèljik. Gouvènman Bèljik la te deside peye mwa mas ak mwa davril pou tout moun, menm si yo ta rive pèdi travay yo, yon fason pou yo kapab jere fanmi yo nan peryòd kriz la. Anfen, nou genyen an dènye pozisyon peyi Dànmak. Nou kapab di w peyi Dànmak se yon peyi ki sitiye li an Ewop e se youn nan peyi, daprè jan yo fè konnen l lan, ke kou lavi a pa twò chè menm. Se youn nan rezon ki fè ke pèp la li menm pa gen pwoblèm avèk gouvènman an. Ebyen, gouvènman Dànmak la ta rive peye depi 75 pousan jiska 90 pousan nan salè yon moun te konn touche le mwa, ki vin fè ke, egzanp, si moun nan t ap touche 1000 dola ameriken, ebyen, l ap touche de 75 pousan ki se 700 dola ameriken jiska 900 dola ameriken pou li jere fanmi li. Ebyen zanmi m yo, se la n ap mete yon bout avèk videyo a. Deja n ap di w si w te renmen li, w ap kite yon like pou nou e n ap mande w pou pataje videyo nou yo avèk zanmi w, konsa pou chanèl la li menm kapab rive pi lwen. Ebyen zanmi m yo, nou p ap kenbe w, n ap di w babay, a la pwochèn.